Mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Bonswa tout ayisyen ki gade emisyon sa. Non pa m se Christian, non m se yon pastè. E mwen la pou mwen di nou yon bagay trè enpòtan ki ka transfòme lavi nou. Èske ou kapab imajine yon gason ki li te deja touye plizyè moun? Yon gason ki li yon vòlò, ki li fè anpil moun mal. Yon gason ki te deja eseye touye yon nonm de Dye, yon pastè. Ou kapab imajine ke yon gason sa a li kapab vin yon nonm de Dye? Se sa ki ou pral gade nan temwanyaj m ap montre w. Paske pouvwa lotèl, mezanmi, lotèl Bondye vivan, lotèl Bondye vivan ka transfòme lavi tout moun ki vini pou vide tèt yo nèt nan men Bondye. Anvan nou kontinye pale avèk nou, m vle moutre nou temwayaj sa a. Ou kapab pare yon ti boutèy ak lwil paske nan lafen emisyon sa, m ap fè yon lapriyè pou Bondye vin louvri je w nan sans espirityèl. Lwil se yon senbòl sou Sentespri. Se Sentespri ki bay lespri nou lasirans pou nou vin konprann volonte pa l nan yon fason total, nan yon fason konplè. Gade temwayaj sa a, nan ti tan n ap tounen ankò pou nou kontinye pale sou sa. Mwen, m te antre nan legliz la pou m kapab vòlè. M te di ke ak pastè a ke m ap vin vòlè. Epi l te eseye sove. M te kenbe l nan chemiz, m te frape l. Epi avèk pwòp kravat li, mwen te kloure pastè a sou mach eskalye lotèl la. E pi mal la, se ke manman m te yon manm nan legliz sa. Kounye a, imajine sitiyasyon mwen. Yon kote yo te akeyi m, kote mwen te rive ak lavi m konplètman detwi nan tout sans, epi mwen oblije pase nan wont sa, imilyasyon sa, pou m wè pitit mwen, gason m, nan antre nan legliz epi eseye pran lavi pastè. Li te grandi nan legliz la. Li te grandi nan legliz la, li fè pati EBI, lekòl biblik timoun yo. Yo te pran swen l espirityèlman, li te gen opòtinite pou l aprann sou pawòl la. Mwen te toujou leve l nan prezans Bondye. E mwen gen diplòm nan jesyon lopital, jounalis. Kounye a mwen travay kòm ekriven. Epi mwen te eseye ansenye nan tout fason pou m pwoteje pitit gason m nan kont mond lan. Men malerezman sa pa t mache paske nan moman te rive lè mwen te aprann ke li t ap itilize dwòg, e lè sa a mond mwen an te kraze paske mwen te nan dezespwa. Mwen te ale lakay mwen, epi lè mwen rive lakay mwen, mwen te pale avè l, mwen konnen sa k te pase tout bon. Epi mwen te mete ajenou nan pye l, mwen t ap sipliye l e mande l poukisa l ta fè sa. E li te kenbe zepòl mwen frètman, li leve m, e li gade m nan je, e li te di mwen, M itilize dwòg e sa mwen vle. Epi depi lè sa a, mwen te yon seri sitiyasyon te kòmanse travèse m poutèt li. Mwen te chanje adrès plizyè fwa e li menm li te arete. Se lè sa mwen te kòmanse fè ti vòl. E se lè sa mwen te vin gen yon zam. E avèk zam sa, mwen te kòmanse fè pi gwo vòl toujou. Mwen te kòmanse kase magazen, kote paryaj, kote gaz. Mwen te tèlman frèt ke pandan vòl yo, mwen te konn rasire viktim nan, di bonjou, bon aprèmidi, bonswa, sa se yon vòl, pa deplase, mwen pa vle fè pèsonn mal, tout bagay anfòm, tèlman m te frèt. Epi detay la se, lè li te nan prizon, li te di m, Manman, mwen jwenn yon avoka pou retire m isit la. Mwen pral chanje e nou te òganize tèt nou. Nou te jwenn yon avoka e li epi nou te retire l. Nan menm jou a li lage, li te retounen nan menm gwoup zanmi an. Epi nan menm zòn kote mwen te fè vòl yo, nan menm kote mwen te fè trafik dwòg, nan mwens pase yon ane, mwen te touye 3 moun. Gen ladan yo youn nan asasina mwen te komèt ki te fè tit nan laprès. Kijan ki pou ou menm, jounalis, ta konnen ke pitit gason w lan t ap tounen tit jounal? Se te yon lòt wont ankò. Se yon lòt wont ankò paske wòl jounalis se jisteman pou fè fas ak verite a. Imajine pastè, mwen menm kòm jounalis te oblije kouvri yon istwa konsa pou pwòp pitit gason m. Mwen te youn nan viktim li yo, paske li te konnen mwen te nan yon manm nan legliz la, ke mwen te ale legliz, ke mwen te bay dim mwen ak ofrann mwen. Donk, plizyè fwa li te ale nan bib la. Li te louvri bib mwen epi li te ale la pou li pran lajan m te nan anvlòp la. E li te fè sa plizyè fwa. Donk, mwen te pase nan anpil bagay bagay sa yo. Li te pran bagay mwen andedan kay mwen epi li vann. Li te pran bagay mwen andedan kay la e li te kraze yo. Yo te mete m deyò nan yon kote yo te rete poutèt konpòtman li. Li te trè agresif. Konbyen Se te lit sa plis te ye? 10 zan, pastè. Anpil lit, anpil kriye. Mwen te deja gen Sentespri a. Kidonk, enpòtans Sentespri a, paske Sentespri se te fondasyon nou, Sentespri a se estrikti nou. Toujou ap priye, ap fè onksyon, ap leve byen bonè nan maten, ap konsakre lavi li bay Bondye. Menm si mwen pa t wè li, menm si li te lwen, mwen te pran atitid lonje men m epi mwen te pale, rele non li, Jaris, mwen beni ou nan non Senyè Jezi. Men, plis mwen te priye, plis li pa t sanble chanje, paske move nouvèl te toujou ap parèt. Gade, pitit gason m lan te fè yon vòl. Gade, mwen wè pitit gason m lòt bò ap itilize dwòg. Mwen te konn ale legliz epi mwen te retounen, pafwa mwen te konn wè l san chemiz nan lannwit, epi mwen te konn wè pitit gason m transfòme tankou yon mons. Se lè sa mwen te vin gen yon lide. Mwen te envite kouzen m ak yon lòt moun, epi m te rele l, mwen te di l, nou pral vòlè yon legliz. Epi l te di m, ki legliz? Epi m te reponn li, legliz Inivèsal la. Men èske manman w pa mache la? Lè sa m te di, nou pral anvayi legliz Inivèsèl la. E konsa sa te rive. M te anvayi legliz Inivèsèl la. Pastè a te dezespere, ajite. Li te ouvri pòt biwo a, li te eseye kouri. Lè l te eseye kouri, m te kenbe l nan chemiz la, m te frape l, li te tonbe atè bò lotèl la. Se lè sa mwen te kenbe kòl li, mwen te vlope l nan kou l, epi m te kòmanse toufe l. Li te vin koulè mov, epi mwen t ap peze. Nan moman sa, m te tande yon vwa, kouzen m te di, Pa fè sa, sispann. Se lè sa m te lage l. M te kite l la sou mach eskalye lotèl la, prèske san konesans, epi m te kouri ale. Lè m te dekouvri sa, se te yon lòt melanj wont, imilyasyon ak doulè. Mwen pa t gen kouraj pou m pale ak pastè. Yon jan kanmenm, istwa sa te fini soti. Gen moun ki te dekouvri sa e mwen te rete wont anpil. Mwen toujou wont. Mwen wont pou m di sa. Sa se verite. Ou pa t sonje lè w te nan legliz nan IBI? Non, pastè. M pa sonje. Si m te ka retounen, m pa t ap fè sa ankò. M t ap eskize m, mande padon. Lè m te reyalize ke l te fon nan sa, mwen pa t gen lòt bagay pou m te fè. Mwen te deja ap priye, mwen te deja fè chèn priyè, mwen te deja fè ve, mwen te deja fè jèn. Donk, mwen te di non, fòk gen yon bagay ekstrèm, yon bagay ki pi gwo. Epi apre, kanpay Izrayèl te vini. E apre sa, mwen te gade lotèl la e mwen te di, Bondye mwen, kisa mwen pral sakrifye? E pèsonn pa t di m anyen. E se sa k te vin nan tèt mwen, lè m te vin gad tèt mwen, mwen te gade nan kè m, mwen te di, sa a, mwen pral moute sou lotèl. Lè mwen te moute sou lotèl ak vrè sakrifis mwen tankou Ana, mwen te senbolize nanm mwen, sove nanm pitit gason mwen. E apre sakrifis, bagay te kòmanse vin pi mal. Apre sa, li te rankontre madanm li kounye a, e tout soufrans te kòmanse Se lè avè l sa, tou. madanm mwen te kòmanse al legliz, li te kòmanse pran oserye, li te kòmanse ap obeyi. Epi yon jou, li te nan legliz la dimanch nan maten. Lè l te tounen nan kay la, li te di m konsa, Gen kèk moun ki nan evanjelizasyon k ap vin vizite w. Moun yo te rive epi yo te envite m. Se te nan kòmansman pandemi an. Pandan tan sa, pandan peryòd sa, te gen yon sèvis sou entènèt e te gen la avèk Evèk Sergio. Mwen te patisipe nan reyinyon sa, mwen te pataje pen. Nan fen reyinyon, Evèk Sergio, li te pale konsa, nou menm ki la, ki viv nan erè, si nou mouri konsa, nanm nou pral nan lanfè. Lè sa, mwen te tranble, mwen te tranble. Nan demen maten, mwen t al legliz la, mwen te pale avèk pastè. Pastè a te eksplike m sa k se batèm nan dlo. Lè sa, m te aksepte, mwen te batize. Tan te pase, epi apre sa, mwen te tande yon mesaj de Evèk Macedo, l te di, moun ki pa gen Lespri Kris la, moun sa, li pa pou Kris la. Se konsa, sa mwen t ap panse. Mwen pa t vle retounen nan lavi sa. Se lè sa m te kòmanse priye, mwen te kòmanse fè jèn, mwen te kòmanse fè angajman, mwen te kòmanse ap fè pwopo. Nan 10 oktòb 2022, mwen te sensè avèk Bondye. Mwen pa t priye, mwen te sèlman konvèse avè l. Mwen te di Bondye mwen. Mwen te wè la Evèk Macedo k ap di nenpòt moun ki pa gen lespri ou, moun sa, se pa pou ou li. Si mwen, mwen te isit la san lespri ou, mwen ka retounen nenpòt ki lè. E se pa sa mwen vle. Mwen vle rete, mwen vle rete jiska lafen. Kidonk, se jou sa mwen te resevwa Sentespri, mwen te ranpli ak lapè, ak sètitid. Se pa t emosyon, li pa t bezwen mizik, anbyans, anyen k konsa. Jis on sètitid ke Sentespri a, li te ansanm avè m. Pitit gason sa a se pitit gason ve mwen. Jodi a mwen pa enkyete ankò, kidonk, lotèl la, lotèl la mache. Jodi a m ap sèvi Bondye, jodi a fanmi mwen tout sou lotèl la, pitit mwen yo, mwen gen yon pitit gason nan FJI, de pitit nan FJU, youn nan FTU, e jodi a, mwen ba yo revanj sou dyab la. Epi se te lotèl, lotèl ke li te montre m pou l te pran lavi pastè a, menm lotèl ke li te monte pou sakrifye nanm li, e menm lotèl ke li monte jodi a pou preche pawòl Bondye, menm lotèl ke li monte pou l eseye pran lavi pastè a, se te lotèl sa ki te akeyi l. Mezanmi, temwayaj sa a se ekstraòdinè wi. E se sa, Bondye vivan ka fè tout bagay. Nou konnen fraz sa a ki Bondye ka fè tout bagay. Men, temwayaj ou te fenk gade, Bondye vle fè menm bagay sou lavi w. Li ekri nan Bib la, nan levanjil Jan, chapit 6 e nan vèsè 38, li ekri konsa, Paske se pa pou fè volonte pa mwen desann sot nan syèl la, men pou m fè volonte moun ki voye m lan, Jezi ki t ap di parapò Bondye Papa. Ou deja konnen, li ekri, e sa a se yon dikte ke tout Ayisyen konnen, sa nou simen, se sa menm n ap rekòlte. E, malerèzman, majorite moun sou latè, yo simen dapre tout anvi yo genyen nan kè pa yo. Se petèt sa ki yo simen erè, yo rekòlte erè. E vèsè sa a ki di ke sa nou simen, se sa n ap rekòlte, enplike konsa, mezanmi, Bondye vle di nou ke lavi nou depann sou nou. Lavi nou depann sou desizyon nou. Gen anpil moun ki yo nan soufrans, senpleman, jistèman, paske yo tann yon sistèm gouvènmantal vin ede yo, yo tann manm fanmi yo vin ede yo, yo tann pou pastè vin ede yo. Tandiske Bondye tann moun sa yo menm vin pran desizyon dapre konfyans yo genyen nan Bondye. Nou menm ki gade nan misyon sa, ou Ayisyen, ou nan Brezil, ou nan Ozetazini, ou nan Meksik, ou nan Sendomeng, e ou nan yon sitiyasyon trè difisil, e toujou tann, ou tann yon moun vin ede w. Tandiske se Bondye ki tann ou vin aji lafwa w, paske lafwa, konfyans ou nan Bondye, se tankou yon zouti, se tankou yon zam. Yon zouti, si nou genyen l nan men pa nou, men si nou derefize itilize l, pa gen okenn itilizasyon, wi oubyen non? Nan menm jan yon manje, si nou te refize goute l, si nou te refize manje l, li pa pral genyen okenn itilizasyon sou lavi nou. Li pa kapab pote yon bon efè sou lavi nou. Nan menm jan, se konfyans ou nan Bondye. Nou menm ki gade nan emisyon sa, ou se yon moun ki ou konnen pawòl Bondye a. Ou te deja fè kou teyoloji, ou te deja etidye pawòl Bondye a, men lavi ou fè bak, jou apre jou. Men Bondye vle transfòme lavi pa ou, mezanmi. Nan menm jan ou te fenk gade temwayaj sa a, kanpay Izrayèl se yon kanpay ki ou kapab genyen, resevwa yon transfòmasyon nèt sou lavi ou. Paske anyen pa enposib pou Bondye. Ou konnen fraz sa a. Men nan lavi pa w, gen anpil bagay ki enposib. Malgre ou konnen ki anyen pa enposib pou Bondye, se kòmsi, sanble kòmsi Bondye pa tande w. Men Bondye tande w e Bondye wè soufrans ou. Men Bondye tann ou vin itilize lafwa w kòrèkman. Se poutèt sa, jodi a se lendi. Si ou vle patisipe ansanm avèk nou, gen yon sèvis pandan tout semèn. Men demen se madi, ou kapab patisipe ansanm avèk nou 8 è di maten, oswa 3 è apremidi, oswa 7 è edmi nan aswè. Men nou gen sèvis nan mèkredi, nan jedi, nan vandredi, nan samdi, nan dimanch. Nou gen sèvis nan legliz nou, soti nan lendi a dimanch. Nou la nan Brezil, nan lari Conselheiro Furtado, nimewo 1132, nan katye Libèrdade, nan dezyèm etaj. Nou anonse bon nouvèl nan lang kreyòl, nan lang franse, nan lang pòtigè e nan plizyè lòt lang, men sitou nan lang kreyòl. Mwen brezilyen, men pa gen pwoblèm nasyonalite m genyen. E pa gen pwoblèm nasyonalite ou genyen, malgre m konprann tout moun ki tande nan emisyon sa, se moun ayisyen. Men, pou Bondye, okenn bagay sa yo kapab anpeche Bondye vin aji sou lavi w. Sof si ou pa kwè nan li oswa si ou gen yon kalite konfyans e ou derefize mete l an pratik. Men si ou itilize lafwa ou, n ap anseye nou. Tout moun ki patisipe ansanm avèk nou nan sèvis, n ap anseye nou kijan ou kapab delivre tèt ou nèt sou lotèl. Paske gen yon mannyè, gen yon fason pou w fè konsa. E lè ou aprann fè konsa, Bondye vivan kapab fè yon bagay ekstraòdinè. Piga w pè travay maji lòt moun te lanse dèyè w. Piga w pè sou travay maji lòt moun te fè nan peristil kont ou. Pouvwa lotèl se pi fò pase tout bagay sa yo. Piga ou vin aji dapre lapèrèz. Gen moun ki yo tande pale, ah, tèl moun, tèl moun te fè yon travay maji kont ou, e fòk ou fè konsa, konsa, konsa. Gen moun ayisyen ki obeyi. Yo obeyi vwa ki sòti nan moun ki ougan, nan moun ki fè travay maji. Men lè Bondye ba yo yon direksyon, yo pè pou aji. Piga ou fè konsa. Fòk ou fè okontrè. Fòk ou meprize tout mo, tout pawòl ki sòti nan fo dye, fòk ou pran kouraj pou ou koute pawòl Bondye a, paske pawòl Bondye gen pou akonpli sou lavi ou, si ou aprann itilize lafwa ou vrèman sou tout sa ki ekri nan Bib la. Dakò? Kounye a la, m vle fè yon lapriyè, kenbe ti boutèy ak lwil nan men pa ou, fè onksyon sou tèt ou, tankou n ap fè toujou pandan senmenn sa yo. Fèmen je ou, m vle lapriyè pou Bondye vin louvri je pa ou. Amèn. Fèmen je ou. Bondye mwen, nan non de Jezi, mwen kwè, Bondye mwen, gen anpil moun ayisyen ki gade m nan emisyon sa, ki nan soufrans. Moun ayisyen ki rele tèt li kòm ate, men nan moman sa a li gade emisyon sa. Moun ayisyen ki rele tèt li kòm kretyen, malgre li pa konprann poukisa lavi l fè bak plis ak plis jou apre jou. Men se ou menm Sentespri ki te fè moun ayisyen gade nou nan emisyon sa, pou yo tande mesaj sa, pou yo tande vwa ou Bondye mwen, pou yo pwofite opòtinite sa pou yo vin mennen yon lavi san repwòch, oswa pou yo vin aprann kijan yo kapab itilize lafwa yo, dapre tou sa ki ou anseye yo, pou lavi yo chanje vrèman tout bon. Se poutèt sa, Bondye mwen, mwen mande w, bay moun sa yo yon siy pou je yo vin ouvè, vin louvri dapre direksyon ou, e ba yo fòs kouraj, Bondye mwen, pou yo aji, pou yo apati jodi a vin aji konfyans yo genyen nan ou an pratik pou lavi yo chanje vrèman tout bon. Moun ayisyen ki te tonbe nan yon kabann, mwen deklare nou geri, soyez guéris. E sa a se sèlman yon siy, paske apre ou resevwa gerizon, se pa tout bagay Bondye vle fè sou lavi. Se sèlman yon kòmansman. Men sa a se yon siy, resevwa siy sa a. Bondye ba ou yon siy, kit pa rapò gerizon, kit pa rapò yon pòt, yon chemen ki vin ouvè, men Bondye ba ou yon siy sou pouvwa li. pou apati jodi a ou vin aji konfyans ou nan li, e ou vin resevwa yon transfòmasyon tou. Nan non Papa, nan non Pitit, ak Sentespri. Amèn. Amèn, mezanmi, se sa. Bondye te ba ou yon siy. Si ou potko reyalize, w ap reyalize demen. Men Bondye te deja ba ou yon siy. Ou kapab patisipe ansanm avèk nou. Jodi a se lendi. Demen ou kapab patisipe ansanm avèk nou nan madi, oswa nan mèkredi, oswa nan jedi, oswa nan vandredi, oswa nan samdi, oswa sitou nan dimanch, 8 è di maten, oswa 6 è nan aswè. Men mwen kwè ke tout bagay va soti byen, dakò? Demen, demen, n ap la ankò. Demen, n ap la ankò pou nou fè yon lapriyè ankò e pataje pawòl Bondye avèk nou tout. 10 è e 30 minit nan aswè. Nan menm emisyon sa, nan menm rezo sosyal sa. Dakò? Se pou Bondye beni nou tout. Jiska demen. Premye kado Bondye te bay limanite se te yon jaden. Poukisa yon jaden? Sa se te premye kado Bondye te bay limanite, plante ak anpil swen pa men Kreyatè a, ki te pyebwa ki bèl pou je ak bon manje pouse. Epi nan mitan, pyebwa lavi a ak tou pyebwa konesans byen ak mal la. Ak yon sèl lwa, ou pa dwe manje ladan li. Bondye konn mache nan jaden sa nan lè solèy kouche pou li flannen ak moun li te fòme pou li rele l pitit gason l. Lè Bondye te plante epi li te rekòlte ak kòmanse yon istwa lanmou ak limanite. Yon jaden ki te gen objektif pou konstwi relasyon ant Bondye ak moun. Mesi papa mwen! Men sa ki te kote kominyon ki te vini tounen yon sèn peche. Lè lèzòm te inyore volonte Bondye, li te chwazi pwòp volonte pa l. Nan jaden Eden ki te toujou inosan an, lòm te fè move chwa. Li te pote kilpabilite l, li te kontamine tout nanm moun nan. Plizyè milye ane te pase jiska, nan yon lòt jaden, Bondye te retabli kominyon sa a. E se pa yon kominyon ki se te nan yon jaden. Se yon senbòl retou. Menm jan Bondye te prepare Edenn kòm yon kado pou nonm, nan jan Jetsemani prepare pi gwo kado pou limanite, Pitit Gason l lan, e atravè li, redanmsyon ankò. Nan yon jaden, nan yon kote, kote pèfèk, inosan, Pitit lòm nan te fè bon chwa a. Li te bay yon egzanp abandone, li te vide tèt li pou li te sede devan bon volonte pafè ak agreyab Papa a. Finalman, lòm te chwazi volonte Bondye. Nan premye jaden an, lòm ak chwa li, plen tèt li, te di, Se pou sa fèt jan m vle a. Men nan Jetsemani, Jezi te vide tèt li, li di. Men se pa jan mwen vle. Men se jan ou vle. Wi. La, li te vide tèt li, li te vide nanm li pou anpil nanm pèdi. Nan Jetsemani, Jezi te plante pwòp nanm li pou l rekòlte nanm moun ki reponn avèk lafwa ak abandone sensè. Nan Edenn, nou kòmanse mouri. Nan Jetsemani, vrè lavi an kòmanse. Edenn moutre kiyès limanite te ye e sa li te pèdi. Nan Jetsemani, revele kiyès Bondye ye e konbyen li te vle nou retounen. Wi, nan Jetsemani, Bondye envite limanite pou retounen nan eta inisyal pou li finalman reyalize sa ki toujou plan ak pi gwo rèv li, yon lavi konplè ak pitit li yo isit nan mond sa a ak nan mond ki gen pou vini an, nan nouvo tè a, nan yon nouvo jaden etènèl.